Men zen an! Men zen an! M deside pale paske m ap fè yon travay ki pwòp nan yon peyi. M deside pale paske mwen vle lapè nan peyi a, m pa vle kidnapin, m pa vle kadejakè, m pa vle moun ap mouri, m pa dakò y ap boule moun tou vivan menm jan yo pran 2 dansè yo, konprann yo boule yo la, y al lage yo Taba. Mwen deside pale paske Ayisyen ap mal viv. Nou konn pa gen yon gouvènman, yon prezidan, yo pa ba, premyèman li pa bay pèp la valè ki t al vote l la, l ap bay pèp la manti. Nou deside pale paske nou wè moun yo ap mal manje, kòb ameriken moute tèt nèg. Nou deside pale paske Jovenel Moïse di konsa fò masisi madivin kapab maye nan peyi a, Pwofèt Bèje pa dakò sa, paske nou se sitwayen peyi a, nou pa dakò nenpòt voksal ap fèt nan peyi a. Nou deside pale paske pwofèt la, Jovenel Moïse di l ap ban nou kouran 24 sou 24, epi n ap peye, n ap peye kisa, kouran, epi se fènwa n ap peye. Nou deside pale paske yo ba nèg geto yo zam, epi se menm yo menm ankò k ap detwi nèg geto yo. E sa fè anvan nou menm nou ta jwenn a nèg geto yo, ti Babekyou, Krisla, Ti Bwa, Babekyou Dèlma 6, Ti Lapli Gran Ravin, Ti Mepri, Izo, nèg Vilaj, yo te dakò fè yon tèt ansanm pou yo di yo p ap kite gouvènman sa, yo p ap kite politisyen sa yo kapab jwi yo pou yo fè pèp la mal ankò. Yo deside pou yo mache avèk pèp la pou tout moun kapab viv byen, pou yo tout moun kapab mache jan yo kapab nan peyi Dayiti, pou yo kontwole nenpòt lajan ki nan men yo. Menm dyaspora ki lòt bò ki gen 10 an, 15 an, pa janm ka antre nan peyi a paske peyi a pa gen sekirite. Enben pou dyaspora kapab antre, pou yo kapab vin envesti, pou yo vin konstwi, pou yo pa nan kidnapin ankò. Enben pwofèt Bèje te wè travay mesye sa yo t ap fè, m al rejwenn mesye sa yo nan travay sa a. Enben mwen m konnen nou ap viv nan yon peyi, depi w ap fè bon bagay, yo la pou degize w, yo la pou arete w. M te deside al a telefòn mwen menm pou m fè videyo, pou m te fè foto a mesye yo, pou m fè foto a zam yo, pou m te ka manyen zam yo, pou m di nèg yo konsa, zam sa k ap detwi jodi an, demen zam sa pral sinifi lapè, sekirite, sèvi e pwoteje pou pèp la, paske nou p ap tiye youn ak frè ankò, nou p ap mouri ankò antre nou, n ap fè yon tèt ansanm, e sa fè kounye a la, gouvènman an li menm ki pa gen anyen pou l fè, paske m santi gouvènman an se yon gouvènman ki genlè renmen lè moun yo ap detwi youn ak lòt, gouvènman renmen lè moun yo ap fè dechoukay nan peyi a. Gouvènman genlè renmen lè moun yo ap fouye moun. Gouvènman genlè renmen lè moun yo ap fè kidnapin, kadejakè nan peyi a. E sa k fè kounye a la yo ka lage manda nan dèyè pwofèt Bèje. E m santi m pran men menm tout kote ou vle. Mwen la paske m ap fè yon bagay ki pwòp. M pa nan vòlè avè yo. Yo ta sipoze voye manda pou nèg ki vòlè kòb Petro Caribe a. Voye manda pou kòb kowonaviris yo vòlè sou pèp la. Voye manda pou bagay dwòl y ap fè nan palman an. E pa dèyè pwofèt Bèje k ap fè yon bagay ki pwòp pou yo dèyè manda. E sa fè m di nèg yo m pa nan mawon. M toujou nan lari. Paske m ap fè yon bagay ki pwòp. E travay m ap fè a pa ka enpoze m fè l. M ap al nan tout geto m fè travay m ap fè a. Ok pwofèt Bèje, men yo mete manda dèyè w, èske sa pa fè w pè? Akoz yo met manda dèyè w la, sa pa fè w pè pou pran lari? Èske lè legliz pral ouvè la, èske w p ap ka al nan legliz la kòm sa te ye deja? M ap toujou nan legliz. Dayè mwen m di w m nan lari a la. Ou pa wè m nan lari, m mache, m bay tout mwen pèp mwen respè. Gen lapolis m jwenn m ba yo respè. Paske m pa yon vòlè, m pa yon zenglendo. E m ap di nèg ki lage manda dèyè m yo, yo pi vòlè, yo pi zenglendo. Paske si m ap fè yon travay ki pwòp konsa, m panse Leta ta sipoze rele pou l ban m lanmen. Li ta sipoze rejwenn nèg geto yo k ap fè yon lapè, k ap fè yon tèt ansanm, pou yo di mesye felisitasyon. Se pa manda pou y ap lage dèyè nèg, pou y ap detwi nèg. Paske gen anpil moun ki nan prizon, m vin santi paske nèg sa yo genlè yo gen yon pouvwa nan bouda yo, yo fè anpil moun abi. Gen anpil moun ki nan prizon pa fè anyen. Yo gen 5 an, 6 an, 7 an ap soufri nan prizon. W ap gade de Anèl Belizè. Ou konprann, w ap gade Ti Kilik, Ti Babas, nèg sa yo k ap lite pou pèp la, yo fout yo prizon epi yo lage yon pil bagay sou yo, yo lage vye dosye sou yo. M konnen y ap lage vye dosye sou moun k ap fè efò. Men m ap di yo sa, m s on nèg ki pwòp, m s on pastè ki asèmante 2 avril 2014. M poko janm fè mal nan vi m, ni m poko janm pale moun mal nan vi m. E m ap di mesye yo, pran manda a, boure manda a, bwè manda a, foure l nan bounda yo. E èske ou kapab di nou travay ke w ap fè a? Èske ou ka. E m ap di yo sa m kòmanse nève a kaka y ap fè a la. Èske ou ka defini travay w ap fè a? Travay w ap fè a, se kisa l ye menm? Travay m ap fè a, se inyon fè lafòs, tèt ansanm, pou pa gen kidnapin, pou pa gen kadejakè. Travay m ap fè a, pou tout moun kapab mache minwi, inè di maten, uitè di swa. Travay m ap fè a pou tout moun ki pral lavil pou yo pa fouye yo, pou yo pa vòlè bagay yo. Travay m ap fè a pou moun pa tiye moun ankò, pou moun pa kidnape moun ankò. Travay m ap fè a pou menm jounalis ki nan lari yo, pou yo pa ba yo gaz ankò, pou yo pa bat yo nan lari a. Travay m ap fè a lè pèp la grangou, lè l ap manifeste pou yo pa ba yo gaz, lè gen pwoblèm ensekirite, lè pèp la di yo bezwen sekirite nan peyi a, pou lapolis pa ba yo gaz, pou yo pa bat yo. Se travay sa pwofèt Bèje ap fè a. M pa nan vòlè, m pa nan krim, m pa nan grimas a moun. E sa fè travay m ap fè a, pou dyaspora kapab antre nan peyi a jan yo vle. Gen anpil moun la ki gen 22 zan, 30 an, lòt bò, ok, ki pa janm ka antre nan peyi a paske nan yon peyi ensekirite. Se sa travay sa m ap fè a. Yon travay ki pwòp, yon travay ki nòmal. E sa pwofèt Bèje ap fè. Men, pwofèt Bèje, m ta tande nan radyo ke w t ap pale, ou ta di se moun ki ta ba w nimewo e mesye, m ka di nèg a zam yo. Èske se verite, se mesye, e se moun ki ta ba w nimewo yo ki ta fè demach pou ou? M pa t gen nimewo, se jounalis ki te konn al fè entèvyou lakay yo. epi m chache jwenn nimewo jounalis sa yo sou Facebook, rezo sosyo, epi m di jounalis yo, m se Pwofèt Bèje, èske m ka jwenn kòdone mesye sa yo? Jounalis yo di poukisa? M di m bezwen al pale a nèg yo paske m wè y ap fè bagay ki rele Jenèf, y ap fè bagay ki rele men pwòp, y ap fè bagay ki rele lapè, y ap fè bagay yo di yo p ap tiye moun, yo p ap kidnape moun, yo p ap vòlè bagay moun ankò, yo p ap vòlè machin manje k ap pase sou wout la ankò, yo p ap vòlè bagay moun k ap pase ankò, anben yo vle fè lapè e y ap di konsa yo ouvri zye yo pou pèp la, pou gouvènman pa zonbifye ankò, anben m te jwenn kontak sa yo pa jounalis sa yo, m te rele mesye sa yo, m te al lakay yo, e m te fè videyo, m te moun konnen m ap viv nan yon peyi, yo pa dakò moun ap fè bon bagay, m te dakò bay tèt mwen, m te pwofite fè videyo a nèg yo, m manyen zam yo, paske m konnen si m te fè videyo a sèl nèg yo sèlman, yo t ap lage yon kritè sou mwen. E sa fè m te dakò fè videyo a zam nan, pou pa t gen okenn kritè, a tout sa mwen lage yon kritè sou mwen. M ap di mesye yo, si e benyen yo pa t konn benyen, al benyen pou kas pa fini avè yo. Si e manje yo te mal manje, al andeyò al byen manje, paske si n grangou pa pase rala sou yon moun k ap fè yon travay ki pwòp. Men Pwofèt Bèje, kisa yo repwoche w menm avèk nan manda sa a? Dayè m pa menm li manda yo a paske e pa lakay mwen yo voye manda, se sou Facebook. M ap di yo m pa yon chen, m pa yon chen, m pa yon aladen. M se yon pwofèt, epi m ap di sa m anba drapo ble wouj mwen. Si m te fè yon bagay ki mal, nou ta sipoze voye manda lakay mwen, nan biwo lakay mwen. Oswa nou te ka envite m vin pale avè m. Nou konnen ke yo pa gon manda ki rive jwenn nou, se sou Facebook. Se sou rezo sosyo yo jwenn nou. Rezo sosyo m wè, m tande pwofèt Bèje gon manda pou yo arete l, paske l te kenbe zam Ti Mepri, li te kenbe zam Ti Lapli. Wi m ka kenbe zam yo. Si m al lakay yo, yo ban m respè. Mwen menm mwen vin pale avè yo, m fè Fondasyon Busta John ap tande yo, m fè lemonn ap tande nèg yo ki di yo chanje. E nèg yo te gentan fè lapè yo dabò, nèg yo te gentan kanpe bagay Jenèf yo dabò. Se mwen k vin jwenn yo an dezyèm, m pot tèt mwen pou yo pou m di mesye m renmen travay n ap fè a. Wi m kanpe avè yo paske yo vle chanje peyi a, yo vle tout moun kapab viv byen, yo vle pou pa gen kidnapin, pa gen kadejakè, pa gen moun k ap mouri, k ap pran bal ankò nan peyi a. E sa fè Pwofèt Bèje te kanpe avè yo. Wi m kanpe avè yo, e pa gen moun k ap fè m pa kanpe avè yo. E si, e pa m di travay m ap fè a, se leta ki ta dwe fè l, e Jovenel ki ta dwe fè l, premye minis ki ta dwe fè l, gouvènman ki ta dwe fè l, pa Pwofèt Bèje ki ta dwe fè l. E si m fè yon travay konsa, yo ta sipoze ban m lanmen, felisite m. Fuck you pou yo! Gen anpil moun ki ta fè konnen ke ou se bandi dèske ou ale nan zòn sa yo, ou ap manyen zam, zam tankou mesye sa yo. Ki mesaj ou t ap voye ba moun sa yo? Kisa w t ap di? M pa bandi. Travay m ap fè a e Bondye k ban m fè l. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo tande m. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo ban m respè. Bondye ban m yon kapasite pou m manje a nèg yo. Bondye ban m yon kapasite pou nèg yo fè respè avè m, pou yo kontinye travay la. M ap di premyeman se gran Dye, gran Dye de linivè a ki ba pwofèt Bondye onksyon pou m desann anba sa. Si se te mwen menm, m te ka pè. E m ap di nèg yo m pa bandi, m pa vòlè. M se yon senp sitwayen onèt. E m pa gen okenn tras mal sou mwen. E kèlkeswa dosye yo lage nan bounda pwofèt Bèje, l ap tounen nan bounda yo ankò, paske bagay pwòp m ap fè nan peyi a. E bagay byen m ap fè nan peyi a. E m ap di yo sa, m pa janm pè moun lè m ap fè bagay ki byen. M pa janm pè moun lè m kanpe sou verite. M pa janm pè moun lè m kanpe pou m di pèp la dwe manje, pèp la nan mizè, pèp la dwe sòti nan mizè. M pa pè moun lè m di fòk dyaspora antre nan peyi a pou yo viv nan peyi a. M pa pè moun pou Bisantnè a kapab ouvè pou timoun yo al pran plezi. Anben Channmas, kèlkeswa kote plezi a te ye a, Bisantnè m pa konnen kote chak lè w al chita sou plas. Kounye a w ap wè nan yon peyi ou pa ka chita sou plas pou bay plezi, tout moun pè moun. E pwofèt Bèje m ap di sa a tout jounalis yo, pwofèt Bèje gen grenn nan mounda l e m pa pè whatever nèg paske m sou yon liy dwat, m pa nan bagay manti mwen menm. Pwofèt la, daprè sa yo fè nou konnen yo di w lan Jenèf la tou, e ni tou, e nan ki legliz ou menm ou fonksyone? Gen lè w mal tande jounalis. Mwen di w Jenèf la te gentan konstwi anvan pwofèt Bèje li menm te al jwenn mesye yo. Paske Jenèf la te gentan fè yon alye deja. Sa vle di Babekyou, Ti Lapli, Krisla, e Ti Mepri, Ti Lapli, e tout nèg Gravin yo te gentan konstwi Jenèf la. Se nan apre men menm m al kot nèg yo, nèg yo wè se menm travay de lapè sa, inyon sa, tèt ansanm sa, pa gen pwoblèm sa, anben yo te fè yon sèl avè m. Sa vle di m pa t konstwi Jenèf. E m ap di yo sa, asanble kote m ap di a se legliz de Dye de la Sous Modèn, Leta konnen l, nasyonal entènasyonal konnen l. Ok Pwofèt Bèje, men aprè manda sa yo met dèyè w la, èske mesye Jenèf yo, yo pa rele w, yo pa kontakte w, kisa yo di nan sa? Ban m di w, si mwen menm m ap fè yon travay ki pwòp, yo lage yon manda, tout moun di konsa pa okipe nèg yo, se viktim, se viktim yo bezwen pèp la viktim toujou. E m vin santi pèp la son, m vin santi popilasyon an li menm l avè m paske yo wè m yon bagay pwòp m ap fè. Men m vin santi leta li menm li enkapab. Paske si m ap fè yon bagay ki pwòp m bay vi m, se pa kòb m ap fè, se pa lajan m ap fè, se lapè m ap chache. M panse leta ta sipoze felisite travay premyeman nèg geto ap fè a. Dezyèmman pwofèt Bèje bay vi l pou l al kote nèg geto yo. Sa ka menm te gen dwa ale nan yo ta panse se Jovenel ki voye m, se premye minis ki voye m, yo te ka fizye m oswa touye m. Paske gen de jounalis konn al fè entèvyou, yo pa tounen lakay yo. Men m pa jounalis, men m se yon pwofèt. Men si nèg yo dakò, yo tande m, m al jis Latibonit m al fè yon entèvyou, m al Gran Ravin m al fè yon entèvyou, m al tout kote m al fè yon entèvyou, m dwe ke leta dwe respekte lè nèg bay vi l pou yon pèp. Pwofèt Bèje, men èske ou konnen ke se pa sèl komisè Pòtoprens lan, Jacques Guy Lafontant, ki mete manda dèyè w, gen komisè Senmak la tou ki mete manda dèyè w. Bon m di w, si Senmak la mete manda dèyè m, m panse Senmak la pa fè travay li byen. Li ta sipoze met manda dèyè tout moun k ap kraze peyi a. Si Lafontan met manda dèyè m, m panse Lafontan pa fè travay li byen. Nèg k ap kraze, gade pou w wè, yè Bazi a, ou pa t wè pil zam nèg yo te gen? M te lakay m ap gade se sou televizyon. Sa k fè yo pa t voye dcpj al arete yo? Hein? E pwofèt Bèy ki inosan, yo di dan pouri gen pouvwa sou bannann mi. M se yon bannann mi, m konnen dan pouri ap gen pouvwa sou mwen. Men bannann pa m nan, kèlkeswa dan pouri t vin mòde l, dan ap kase, paske m se yon liy dwat. E m ap fè yon bagay dan ladwati. E lavi ou lanmò l ye, paske san Desalin anndan m. E m pa pè wè nèg k ap fè mechanste nan yon peyi. Paske m pa sèvi nan bagay rat pa kaka Leta ap fè a la. Grenn nan moun nan l ye. M pa fout pè yo. Paske m ap fè yon bagay ki dwat. E yo mèt fè sa yo vle. Bouch chòt pou yo. Ok Pwofèt Bèje, men si toutfwa ou ta vin lakay ou, ta vin dèyè w pou y arete w, kòman sa ap ye? Ki reyaksyon w? Y ap lage grenad nan kay la. Paske lè gen, si peyi a te gen jistis m t ap pot tèt mwen ba yo. Lè gen yon prezidan, lè gen yon gouvènman k moute, gen jistis nan peyi a, Pwofèt Bèje ap pot tèt nou. Paske n ap viv nan yon peyi enjistis, n ap viv nan yon peyi moun ap fè moun mal, ki se pou pwòp prezidan, pwòp premye minis, pwòp senatè k ap fè moun mal nan yon peyi. Pwòp moun k ap dirije peyi a se yo menm k ap fout touye moun an kachèt. Pwofèt Bèje revòlte, li di pa fout dakò bagay sa ankò nan peyi a. Paske yo fout touye twòp moun, yo imilye twòp moun. E m ap di nèg yo fuck you pou yo. E sa fè m ap di yo, gon pil nèg ki pa t al lekòl, e yo menm yo bay djòb senatè, yo menm yo bay djòb premye minis, e menm yo bay djòb komisè, e sa fè ke m padone yo, paske yo pa menm konn li menm, yo pa konn sa y ap fè a. Si yo te konn li, yo menm kwè yo t ap sipòte pwofèt Bèje nan sa y ap fè a. E sa fè m padone komisè yo, paske se zanmi k ba yo djòb la, se pa konesans yo k mete yo nan djòb la. Ok, mèsi.